bèl kay la, men kot bèl kay la, wè. Tèlman ap rele m sou telefòn mwen. Pitit, sa w fè? Anfen, pitit, chak lè l rele m, lè mari m la, m met telefòn nan konsa, m pa pale avè l. Ou konn telefòn mwen toujou sou silans. Kòman w ta konprann yon bòs tankou m, m plen nonm. Wap jere mari w. Ah, pou telefòn mwen ta ap sou sonri. Non monchè, m met telefòn nan sou silans pitit. Lè mari m pa la, m pale avè l. Mari m la, m pa gen. Fòk ou entèlijan, ou konprann? Ba yo, pa ka fè yo konsa pitit. Paske jan m wè la, m pa ka rete nan peyi sa. E yon sèl nèg pa ka retire m la. Kot yon sèl nèg ap ka achte tikè pou mwen pou l voye m Etazini mwen. E depi w wè m vwayaje, konnen Etazini m ale. Pa bliye m, pa bliye m. Non pitit, m ap bliye w. Pa bliye m. Ti baz mwen ye depi lontan. Ah, pa fè sa mache. Pa fè sa pitit. Pa bliye m. Okontrè, m chita la, e yon ki te di m l ap pase la, m ap tann li pou m vin kwaze, pou l kwaze m la pitit, pou wè l fin pase la tifi, epi nou prale. Paske ti krèy sa fòk nou fè l, ou konprann? Wi, fòk nou fè l. Pitit, peyi a pa gen règ serye. Ah! Ebyen Soso nou te di w ap vin kote m. Kisa w kenbe m cheri? Lage m non, vin bo m, ou bebe. Oh non! Ah! Edimi, Edimi, Dimi, Dimi, cheri, pase m bebe. Dave, oh! Dave cheri, lage m, lage m. Ah cheri, poukisa ou chaje m bebe? Mon amour, lage m mi amor, lage m bebe. Bebe cheri, vin pale w, sa w panse e pa sa cheri? Sa w fè m la? Ah, mwen te voye w al fè anpil nèg. Ok tande, ok.